Ami entènot, tout zanmi Telimedia yo, tout abòne nou yo, ni sa k ap viv ann Ayiti e aletranje, nou salye nou e nou kontan jodi an pou nou ansanm avèk nou nan kad yon emisyon Pawòl Legliz ke nou mete sou pye pou nou kapab pale de legliz la. Jodi a nou gen avè nou frè Philippe André ki se yon layik angaje nan legliz katolik ann Ayiti. Li vle pataje avèk nou sètèn enfòmasyon, salye nou an pasan, epi pale nou de pèspektiv ke li genyen. Frè nou André, kòman w ye? Pale nou yon ti pe de ou menm. Mwen di bonjou ak Tele Media, bonjou tou ak entènot nou yo, e bonjou ak abòne Tele Media. Donk, jodi a la, se yon chans nou genyen, m kab konsidere sa tankou yon privilèj ke nou genyen pou nou kapab pale. Pale nou yon ti pe de ou non. Ou se yon layik nan legliz la, tout lajounen w ap pale de legliz, w ap priye, ou nan tout aktivite. Èske ou kapab an kèlke sòt di nou ki jan ou wè legliz la? An pasan, mèsi anpil Tele-Media. Mwen menm, mwen se Philippe André, animatè pawas Sent Aleksann e answit sipòtè pawas Caridad. Dèfwa, m al bay kout men nan pawas Sen Jera, e m bay kout men nan pawas Imakile Konsepsyon Lagwòt toujou, e m bay kout men tou nan pawas Sen Edwa Frans, e nou bay plizyè kout men nan plizyè lòt pawas, san ne pa site. E deja legliz la fè m fyè, e m kapab di tou mwen fyè paske mwen se katolik. M pa ta ka lòt bagay ke katolik. Donk, jan ou pale a, ou fè m santi deja ankourajman ke w ap bay tout lòt jèn ki vle travay nan legliz la e ki deside avanse nan kad travay ki anpil, kòm yo di nan Labib, men ki manke ouvriye. Donk, jodi a, frè m, èske w kapab pale nou de pèspektiv ke w genyen, asavwa pwojè ke w genyen, premyèman pou gwoup ou, ke w se animatè prensipal li, ki se Echo de l'Eternel, e pou lòt kote tou ou patisipe? Paske m aprann ke w gen yon pelerinaj ke w konte fè nan jou k ap vini la yo. Mèsi Tele-Media. Nou menm, mwen toujou ap pwone renmen, pataj, santiman. Pou fè legliz, dabò li mande fòk ou aprann sipòte pote kwa w. Disait la parole de Dieu, Jésus-Christ dit que pou pote kwa w, kwa sa w ap pote a, gon jan pou pote l. Pote l se nan renmen, pote l se nan santiman, pote l se nan pataj. Pataj kòman? Se aprann pèp Bondye a kòman pou l viv. Viv youn avèk lòt, viv an kominote, viv pataje pawòl Bondye a, paske yo di souvan ke la parole de Dieu c'est une arme tranchante, se pa pou koupe moun, okontrè se pou fòme w, mete w nan bon direksyon pou retwouve Sovè a ki se lòt, ki se Jezi, sila a nèg Nazarèt la. Wi men frè m, jiskaprezan ou poko di m non. E kilè? Kilè n ap fè pelerinaj sa a? Pale n de li, kisa k ap gen ladan l, ki kote n konte fè l, kijan pou moun ta fè pou ta patisipe nan pelerinaj sa a, e kisa k ap gen ladan l, kijan w ka ankouraje moun yo vin patisipe, paske sèjousi pwoblèm peyi a pran tout moun, mete yo nan yon sèl, kòman m ta ka di, toubiyon, kote tout moun pa konn sa yo fè, anpil moun pèdi espwa. Donk yon aktivite konsa ke legliz la ap antreprann kapab ede nou nouri lespwa nan peyi nou malgre sitiyasyon yo difisil, e lespwa tou kote ke nou konnen aprè vi sa ke nou gen sou tè a, gen yon lòt vi k ap tann nou. Pale nou yon ti pe de ki lè n ap fè pwogram nan, ki jou, nan ki zòn, ki sa nou konte fè. Mèsi Tele Media. Nou genyen pelerinaj sa ke n ap pwone depi lontan. Men entènòt nou yo e abòne nou yo, abòne Tele Media, pelerinaj lan se via avèk sitiyasyon peyi a. E nou konnen nou pa ka rete bwa kwaze. E se yon fason y ap gade pou yo ta fèmen nou. E nou di avèk Jezi tout est possible. Et l'impossible deviendra possible. Se nan optik sa a, se nan l'impossible deviendra possible lan, ki fè ke nou chwazi òganize yon si bèl pelerinaj pou nou ale Okoto, 500 mach, Okay. E kòman? Nou konnen ke gen anpil moun ki epate lè nou di nou pral Okoto, paske gon kote yo pale de li menm anpil, ki se Matisan Fontamara. E nou di ke Matisan Fontamara pa li pwoblèm lan, se ou menm kòm kretyen. Paske Jezi Kris di, il faut braver danger. Brave danje, kòman? Se mete lafwa w nan Bondye, kwè ke pa gen anyen ki enposib pou Bondye, kwè ke kèlkeswa le moman, moman ki parèt difisil la, wè pa w ap travèse l kanmenm. Se nan optik sa nou di bon, Etanke fòmatè, etanke bèje, bèje nou di nou pa ka febli. Se bèje a pou febli, si bèje a pa febli, m kwè ke twoupo yo pa ka febli. Otik sa mwen menm, etanke bèje, etanke responsab, nou di wi. Un oui, c'est un oui sa, e nan okazyon sa a, mwen vin retwouve Tele Media pou m fè pèp Bondye a konnen, e entènot nou yo tou konnen ke nou pa gen lòt kote nou prale 25, 26, 27 mas, tèt dwat, 500 machokoto, paske moun ki ale la pa janm ale pou granmesi. E konbyen, kisa moun ap gen pou l bay kòm patisipasyon? E, paske ou konnen gen depans. E, èske moun yo, e kòman nou òganize nou? Konbyen moun, kòman, kisa moun yo ap bay kòm patisipasyon ki pral pèmèt yo patisipe nan pelerinaj la? Epi, ap genyen dòmi deyò, ap genyen pran machin, ap gen manje. Answit, ki kote pwen de rasanblaj la ap ye? Kote moun yo ap rasanble dabò pou yo kapab, pou kap pwen de depa lan, epi lè yo rive o koto, kòman sa pral ye? Mèsi Tele Media e mèsi entènot nou yo e mèsi tou abòne yo. Nòmalman, frè patisipasyon li pa lòt, se 3000 goud, similè ou ankò nan langaj ke n abitye di l lan, 600 dola HT. Kidonk, nou konnen pri petwòl la, pri lesans la li chè, nou oblije mande yon patisipasyon ki ta vle egal avèk pou n kapab achte gaz, pou n kapab peye machin nan. Pwen de deplasman, n ap deplase a 8 è 30 pral 9 è, paske nou konnen gen de moun, se toujou alavèy ke yo peye pelerinaj, se toujou nan kèlke minit lè nou pral sa vin peye pelerinaj, nou oblije pran ti pasyans tou piti. Paske dòmi deyò a, kòman l ye? E pa dòmi nou pral dòmi deyò vre, nou pral lapriyè deyò. Alò, m ap di entènot yo sa avèk abòne yo sa, nou pa pral dòmi deyò non, nou pral lapriyè deyò. Kidonk, n ap prale le 25, nou konnen ke kite Pòtoprens pou ale Okay, Okoto, li pwobab pou nou rive a 10 è, 9 è. E a lè sa n ap rive a la, se lè on ti repo, a minui n ap gen mès, e answit nan demen maten, ap gen on ti libète, 4 è, 5 è, n ap gen jèn, epi nan nwit ankò ap gen on vèy de nwi, epi 27, nou prale, se 27 dènye jou a, n ap moute 500 mach avèk enèji, avèk fòs, men san oubliye ke aprè revelasyon ke nou resevwa, ta sanble Sen Michel Akanj bay mesaj a yon fidèl, li di ke li enpòtan pou nou ta fè 500 mach la avèk mayo Sen Michel Akanj, avèk syèj nan men nou. Kidonk, nou deja okouran ke se pa yon pelerinaj pou pelerinaj, men se yon pelerinaj de delivrans e deblokaj ki a pou tèm avèk Manman Notre-Dame, Médaille Miraculeuse, lavi m pa ka pase mal. Ou ka repete tèm nan pou nou ankò, silvouplè? Avèk Manman Médaille Miraculeuse, lavi m pa ka pase mal. Avèk Manman Médaille Miraculeuse, lavi m pa ka pase mal. Frè Philippe, nou veritableman santi nou nan eta de gras, paske deja gras Bondye kòmanse anvayi nou. An nou pale non. E, ou di nou deplasman ap fèt a 8 è, men ou pa di nou ki kote lye a ap ye. Èske se devan legliz Sent Aleksann moun yo ap reyini pou yo ka deplase oubyen gon lòt espas ki la pou sa, pou moun yo vin reyini pou yo kapab ale nan pelerinaj la? Deplasman an l ap fèt devan legliz Sent Aleksann. L ap fèt devan legliz Sent Aleksann apati de 8 è edmi pral 9 è. Men moun ki abitye Kafou yo, nou konnen moman pral difisil, li pwobab pou nou pase pran w. Men kòman ou pral peye kat sa? Nou konnen gen anpil moun ki gen difikilte, gen sila ki gen ki devwe pou ale, men ki gen dwa pafwa sa ka twò lwen pou li menm li prale. Ou kapab peye swa pa MonCash sou se nimewo 37 39 49 86, 37 39 49 86. Lè w fin voye patisipasyon an, w ap ekri non w sou WhatsApp nimewo sa toujou, ki se 37 39 49 86 la, w ap di mwen se sè, mwen se frè, mwen voye patisipasyon m sou MonCash lan, ebyen anrejistre non m pou mwen. M panse ke se yon pi bèl moman, n ap pase pran w, kèlkeswa kote w ye sou wout nò e sou wout sid lan, epi nou kapab pase pran w. N ap kite plas espesyalman menm pou moun ki rete lwen yo, pou moun ki rete Kafou, Gresi ki vle ale, n ap kite plas la espesyalman menm pou yo. Ok, posiblite ke w bay moun yo pou yo peye pa MonCash, trè enteresan. Men mentnan, lè pa egzanp ou fin bay nimewo sa a, ou ka repete pou nou silvouplè? 37 39 49 86. 37 39 49 86. Nimewo sa a, li atribye a yon non, paske lè w pral fè depo a sou MonCash, yo pral mande a ki non nimewo sa a li ye, fò moun nan ka bay ki non ki sou nimewo a pou yo kapab pi alèz. Mèsi Télémédia, 37 39 49 86, non k ap monte a se André Philippe. Ok, dakò. Nou remèsye ou, frè Philippe. Èske w gen yon dènye mo w ta renmen di avèk tout moun ki ta renmen patisipe e ki tout moun tou malerezman p ap ka patisipe, men nou pwomèt yo, yo kapab jwenn dè zimaj de sa k ap pase nan pwogram sa. Nou remèsye w deja e n ap mande w pou w ta fè yon ti mo de konklizyon pou nou avèk tout moun k ap tande mesaj la e ki pral an kèlke sòt manifeste plezi pou patisipe nan pelerinaj sa avèk nou. Deja, mwen remèsye espesyalman menm Télémédia, mwen remèsye espesyalman menm entènot Télémédia yo, e mwen remèsye tou espesyalman menm abòne Télémédia yo. Sa ki mwen fè plezi, se ke nan non kire mwen, pawas lan, Pè Joseph François René, mwen di nou chak ki la, ou pa bezwen enkyete w. Kon ti chante a di, pa enkyete w, pa enkyete w pou anyen, sèlman mete lafwa nan Bondye. Mete lafwa nan Bondye. Paske pawòl la di, moun ki kwè nan Bondye pa ka pèdi batay. E souvan ke nou di nan pawòl nou, batay sa a pa batay pa m, se batay Letènèl li ye. Kite Bondye aji pou ou. Pa kouri al tiye tèt ou, pèsekisyon k ap pèsekite w la, pi devan ou p ap wè yo ankò. Lèse m di w, ou gen anpil moun k ap pèsekite w, medam yo akilez la. E lèse m di w, m ap di w, depi nan premye mach la senpman, m si e sèten, lenposib ap posib pou paske moun ki fè 500 mach pa janm, janm pèdi batay. Ankò, mèsi entènot nou yo, mèsi Télémédia, mèsi abòne yo, e mèsi a vou tout, se a vou tout k ap vin patisipe ansanm avè nou. Pòt la louvri byen gran. Se 25, 26, 27 mas, tèt dwat. Ki kote ou konnen sa m ap di w? M ap wè si w ap sonje. M kite w sa pou kont ou. Ebyen, tèt dwat pou kote w, kay manman Meday Miraculeuse, 500 mach nou pral fè l avèk enèji, avèk fòs, pou n al di manman men mwen, m vin chache meday pa m nan. O non Papa, Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Amèn. Mèsi anpil frè Philippe. E se te yon plezi pou n te resevwa ou nan emisyon Pawòl Legliz. Nou espere tout moun ap tande, tout moun ap patisipe ansanm avè w. Mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil. Ankò Télémédia, mwen remèsye w anpil. Mwen remèsye tou entènot nou yo, entènot Télémédia yo, e mwen remèsye tou abòne Télémédia yo. Les abonnés et les internautes, nou gen yon sipè jèn ke nou fè chak vandredi nan legliz Sent Aleksann ki chita kò l anfas plas Kalbwa, zòn mache Sèlman ri Dewou, yon ti kras pi devan komisarya, sou komisarya a. Jèn sa a, nou dedye l espesyalman a Manman Notre-Dame de la Guadalupe an venerasyon chak vandredi de 8 è pou 2 zè. M ap tann ou, ou p ap regrèt. E chak vandredi, nou fè tou de delivrans, tou de deblokaj, tou de gerizon, tou de travay, tou de kle kay, whatever tou an, nou fè tou chak vandredi avèk Vyèj la nan men pou nou mande Manman Notre-Dame de la Guadalupe, sou kab Notre-Dame de la Guadalupe, pasaj ak liberasyon. Se chak vandredi, 8 è, 2 zè. M ta renmen w la, ou p ap regrèt. Ou wè depi w la, w ap santi gon prezans. E li pa lòt ke prezans de Dye. Ankò mèsi. Mèsi lefèt ke w deja prezan. Mèsi lefèt ke w deja vini. Ou p ap regrèt vini w vini w lan. Se jou pa w la w vin chèche. Bondye beni w.